Ebyen, si w ta renmen konnen kisa k pase, ki plezi k genyen anndan sòt fè swe, ebyen gade l jiska lafen. Abòne, pataje, like, kite yon kòmantè daprè sa w sot viv nan videyo nou yo. Konsa, w ap sipòte nou. IFPP renmen nou anpil, anpil. Bonswa madam. Kòman w ye? Waw, mwen wè w se yon bèl kreyati cheri. M pap ba w manti w kanpe la ou vrèman, vrèman atirant. Mèsi. Waw, kòman m te ka fè pou m posede w cheri, paske m pap ba w manti ou konnen nou an 2021 bagay yo chanje. Se sèlman wè w epi pou m di w kisa m santi pou ou, m vrèman renmen w cheri. En un mot, en une phrase mon amour. Men, m pa panse ke w te ka wè m la premye fwa epi pou w gentan renmen tout renmen sa. Non cheri men jis m prezante w santiman m rapid vit paske m pa ka vin nan dlo pou m bwè dlo pou m pran bokit mwen pou m met anba dal la epi m ap mande mèt dlo a dlo a bon dlo ap degoute pou m pran dlo cheri konsa bagay yo ye. Men sa ka rive chak kote w pase w jwenn yon fout di sa. Non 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 pa met sa bèl kreyati tankou yo pa menm jan avè lòt moun nan lari yo cheri. Dakò. Men ou konnen èske si tout fwa m ta ba w yon ti randevou pou nimewo tonbe èske ou ka ban m nimewo telefòn ou bagay pou n ka kontinye pale plis? Wi, nou ka kontinye pale, men avan sa, m bezwen 2000 goud kat. 10 000? Konbyen? 2000 goud. Ou pa wè m se yon bòs li ye cheri, bay 2000 goud kat sa w ap pale a. Yon bagay m ka ba w rapid vit, a la segond m ka ba w l cheri. Sèl bagay la se ou konnen mwen kanè bank m genyen, m p ap ka ba w l kounya men m ka al nan bank lan, m al fè retrè pou ou. Wi, dakò. Ebyen ok cheri, sèlman men met nimewo w la, epi pou m ka al fè retrè a pou ou. M ap rele w, epi m ap fè, m ap di w fè transfè a pou ou. Ok. Bye bye. Vagabon sa, m pral bon sou li, m pral pran 2000 goud kat sa sou li, epi lè fini m pral chat a lòt gason. Kòmsi l panse konsa renmen te fasil, e li pa konsa di l renmen m, epi m te pou di l li konsa, m ap bon sou li. Fanm nan di m konsa pou m mete 2000 goud kat pou li. E m pa nan travay. Tonton m nan gen lontan li pa voye yon ti kòb ban mwen. Bon kòman m pral fè jere mari mwen avèk avèk manzè men. E m renmen fanm nan m ta renmen pull up sou manzè, ta bay manzè yon dene kanmenm. Ah ok m gon plan m gon plan m gon plan. M pral rive sou tonton Radò la m ap fout misye yon pawòl. Oh, tonton Radò. Oh, mesye. Oh, kòman nou ye? Apa w ap dòmi nan mitan lari a, menn? Monchè, oh, depi maten la, m santi m vrèman fatige la, papa. M sot nan travay. Sa k gen, mesye, m ka ede nou? Wi, tonton Radò. Ti bwat telefòn sa m jwenn mesye a vann mwen, men m pa gen kòb, m vin ba w la pou prete m 1500 goud pou m achte ti bwat telefòn nan. Paske se sèl ou mwen nan zòn nan k ka ede m. Monchè dezole la wi papa. Dezole la. Lè w wè depi lè w wè ou kontre avè m la, ou wè m ap kabicha la, se depi avan yè ou wè m frape nan pye sa la menm bon m pa jwenn kòb pou m al lopital la. Fè kòb pou al lopital. Men ou konnen yon seri de moun ki deyò a frè m menm lè w wè yo ou pa konnen yo sèlman ou moute sou moto epi se la konsa lè w gade ou tonbe se yon pakèt moto li tèt mato yo wi. Eben m pa ka fè kòb la pou m ale paske kòb la e pou baz nou, baz yo ap tann mwen. Monchè ti gason se kou wè m di w la la ti gason se dezole wi papa m pa kapab non. M pa kapab. Nan semèn sa la tout kòb mwen pèdi nan bòlèt nèt. Ay jwe pèdi se jwe pèdi jwe pèdi sèlman m ap fè. E ou renmen aza ou pap kite. Ah bon. Aza sa pap kite w ak kòb nan pòch ou pou w voye timoun yo lekòl tou non. Non men ti gason men konprann byen nan aza ou pèdi ou genyen ou pèdi ou genyen. E nan yon sòl nou ye ou pa konprann. Si m ap pèdi nan aza chak jou m ap kite l. E wi, bon, men non. Eh, ban m telefòn nan. Tonton Radò pa gen kòb. Mwen oblije, papa. M pa ka fè anyen. Se konsa, ben Tonton Radò. Enben, mesye, pa gen pwoblèm. Ale, nou dakò. Pa gen pwoblèm, mesye. Dakò. Vagabon sa yo k pap travay, tout jounen ap mache, e tan y ap pèdi. M al prete nèg sa yo 2000 goud. M pa wè kot nèg la gen menm yon bèl kochon, menm yon bèl bèf. Lè m al prete nèg sa 2000 goud mwen. Ki kote m pral? Vòlè nèg la pral vòlè pou ban m 2000. Kote nèg la pral jwenn 2000 goud la? A monchè, m pa gen 2000 goud pou m gaspiye, monchè, derespektan. Toto, apa w kabicha, sa k genyen? Monchè, ou konnen, m pa santi m byen. M pase lakay la, m mande timoun yo pou ou, yo di m se bò gagè yo ye la. Donk, m rive kote w la. Oh, bon bagay, kòman sa k pase menm? Ah, w ap dòmi, wè. Hey! Nou leve atè a, monchè. Kòman? Non, pa la menm, ban m yon ti enfòmasyon. Oh, m ap ba w enfòmasyon, monchè. Ok, ok, di m non. Papa m ki ban m sa pou m mache. Jan w konn papa m peng. Ok, ok. Papa m kripya. Ok. Men papa m ap ban m men, te m pran la. Li pran 10, 15, 20 dola ameriken pou m mache. Kòman, di m non, di m non. Papa m gon tou lajan, monchè. On tou lajan, di m. Oh, oh. Gon bay papa m on prè. Ok, ok. Papa m plante goud, li jwenn dola. Bon, wè men dola, èske w wè sa e fo kòb li ye? Wè bon kòb li ye? O, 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 men, bon m mande w enfòmasyon. Ou kwè si m te gen yon 200 dola ameriken tou? Ou kwè si m te plante tou? Nou t ap jwenn, non, depi w plante w ap jwenn dola monchè. Si w vle la, ann ale m bay moutre w tou papa m nan epi w ap sèlman pran kepi nan tèt w a, ou fon kwa sou tou a, epi ou gentan jwenn kòb. Kòmsi mwen m p ap nan afè travay latè ankò, mwen menm, mwen, m tou fini. Ou wè, a dola mache bay sa, ou wè moun ki nan bra m. Mesye, jan m bezwen kandida pou prezidan, mesye. Ah, ou pa gen pyès 2500 goud. M tou pase moutre w tou papa m nan. Men sa m ap, bigwa, ou wè djòl ou nan lari a di e mwen ki te moutre w tou a. Ah, sa w ap di la, monchè? Paske ou konn papa m se yon nèg ki rèd anpil, papa m se yon nèg ki rèd anpil. Lè moun yo konn ap fè afè yo, mwen konn konnen, bon, sa w mwen, bon, Ebyen, ann ale, èske ou gen yon 2500 goud? Wi, wi, ah, monchè. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. La, nou rive bò tou a, nou p ap mache ankò. Ok. M pral moutre w tou a. Ok. Ou wè tou sa w ap gade la? Se ladan papa m met lajan chak swa. Lè l leve demen maten, li jwenn dola ameriken. Ey, an palan de sa, èske ou te gentan met kòb la nan sachè? Paske si w pa met kòb la nan foun, bagay yo rele sachè a. E vre? Wi, fò w mete nan foun, met kòb la nan sachè, met kòb la nan sachè. Ah, ok, ok. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Konnen nou menm, nou pa gen pwoblèm kòb nou menm. Mete, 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 met tout sa w gen nèt. Si w mete tout, tou a gen dwa menm pete a kòb demen si. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Bon m ede w, bon m ede w, bon m ede w. Men se ou k pou mete, e pa mwen k ap mete nan tè a pou nou, bon m ede w fouye, men ou k pou mete. Men, mete, wè men. Mare l konsa, mete l konsa. Demen si Ah, ok, ou kapab leve l. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Nou pa pran bouch pou l ka plen labouch. Mete l nan tou a, desann nan tou a. Mete, mete. Ok. Bouche tou a, bouche tou a, bouche tou a. Epi ou konn sa w ap fè lè w fin bouche tou a, ou bon la, ou bon la, paske lè lajan ap moute a bay, w ap bo tou a 7 fwa. Granmoun, w ap gade, w ap fè kwa avèk epi w, paske konsa m konn wè papa m konn fè l. W ap fè kwa avèk epi w, epi w ap bo tou a 7 fwa. Ok. Ann ale, ann ale. Se konsa bagay fèt. Epi, pla nou atè w ap bo l 7 fwa. Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tonnè boule m. Demen se lè ou pa ka pa rich ou menm. Ou pa ka pa rich. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yes, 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 yes. Tonnè boule m. Toplè gadò panse se li menm ki gen lespri pase tout moun. Tonnè boule m. Kòb ameriken sa nan kaka Toplè gadò pran. Tonnè boule m. Bon m desann pantalon m pou m kòmanse kaka Toplè gadò. Moun ap pran pòz gen lespri. Tonnè boule m. Kaka sa wa manje nan tou a. Vin sere kòb. Ala kaka mesye. Moun sa e konsa m ta fè m ta pran 2000 goud sa pou li. 2500 goud sa sou la wè a. Kòman m te ka pran ankò? Bon m bouche avè yon pete. Pi ka rann kaka a pi wo. E fin bouye men nan tou a la. Kaka ya jwenn. Kaka ya jwenn bouyi. Ay ay. Mwen menm ti blòdè. Tonnè boule m. Se kaka granmoun sa manje. Oswald Bob, sot fè swe. Chè o, depi yè swa m prèske m pa dòmi. Pase la, m gen espwa la pou m kite avèk tout afè travay sa m ap pase kòm mizè la mesye. Depi yè swa la m pa dòmi la menn pase m leve depi nan 4 è di maten la pou m wè, pou m ta al dekouvri kòb mwen sa. Pase la, bon, m prale la menm, menm lakay misye m p ap pase pase nèg la gen dwa Vagabon sa m wè a, li gen dwa fin moutre w sekrè a pou jwenn kòb sa la, kaba lè fini menm misye ankò ale, mennen konminezon li ale kote m ale pou m pran kòb la, kenbe m touye m oubyen kidnape m fout pran kòb la nan men m. Menm lakay misye menm m pa fout pase. Pa nan tenten. Kounye la, lajan pa nan lari. Avan moun leve la, avan moun leve la pou moun ki t ap gaye la pou yo wè m pral m ap ranmase lajan la, talè konsa pou yo al sezi kay mwen la, al kidnape m la. Avan jou la m ap gentan rive la, e moun p ap gentan wè m la, rale tout kòb la epi ya. Granpapa m te di m konsa, chans pa kwit konn mouda fennen. Hay, kraze m. Se adyaydyay mwen. Fò m al gade pou m wè. Bondye fè, misye fout ban m sekrè papa l la. Woy! Woy! Kounye a, sa misye fè m la a? Gade se twalèt. Woy! Mesye! Kounye a, sa k pase m la a? Kounye a, gade kòman yon vagabon sanzave mesye vini fè rale yon 2500 goud nan men mesye pou gremèsi. Apa misye fout fè m foure men m nan, apa misye fè m foure men m nan kaka mesye. Kounye a, mesye, sa pou m fout fè avè nèg la? Gade, gade kòman mwen chita lakay mwen byen pwòp, mesye. Avan yè la, yo fenk vin mande m kòb. Prete, m pa ka fout jwenn kòb la. Pou m prete kounye a, nan sitiyasyon m ye la. Apa yon vagabon sanzave fenk vini, vini la pran 2500 goud nan men m. M pral prank lakay mwen. Ey, pa bliye, si w vle m ba w plis plezi, monte sou telefòn ou, tape 3 rezon, epi abòne, like. Ah, ou wè jan m sot ba w plezi la? Ebyen si w pa vle met sa anba kabann lakay ou pou l santi nan nen w, pa bliye mwen se Stefano. Pa bliye mwen renmen nou anpil, bizou. Mwah. Pase w ka ekri se abòne, like, pataje, epi li posib wi.